Mezanmi, m pa janm wè kouzin mwen nan. Kouz! Kouzin! Cheri! Mezanmi, gad jan moun yo bèl. Antre, pitit, antre, antre. Depi dat m pa wè w. Oh! Bizou. Kòm kounya moun pa ka nan bò nou. M kontan wè w, menm si yon minit fò ban mwen chita. Fè yon ti chita, pitit. Fè yon ti chita. Mezanmi, e nan sa Nia lage tèt li la? Sa l lage kò l pitit, anfen. M pa konn sa pou tifi sa fè mwen menm. Enben, se li k fè erè l wi, pa gen anyen l ka fè ankò non. Nèg la gentan kouri l ale, li panse l gentan wè ak ki moun l annafè. Nèg la pap tounen ankò non. Ah pitit, ki pral pral tounen pitit antoulèka pitit on ti tèt ze m te vin ba ou la, e sa ti m tèlman kontan, m kontan, m kontan, m pa wè ki mo pou m ta di ankò. Pitit o, n ap pale de. Ok cheri. Pitit o. Mezanmi nan lavi sa gon jan pou ye, gon jan pou konpòte kò. Bon m al jwenn ti mari pa m nan papa, m pap lage l papa. Mesye, M leve maten an la mesye, do kay map gade sèlman mesye, m pa wè sam fè, e m gen sòti m sòti mesye. Shit man, nan lavi sa gon jan pou ye vre papa. Lè jèn nan pap travay la vre, kèt! Banm rele gwo jera la menn m wè si misye pa ta fè yon bagay mwen monchè. Oh! Gwo jera te di depi m gen pwoblèm mwen mèt tcheke l. Gwo jera. Oh alo Deblozay sa kap fèt la sa ki la m pa tande w non papa sak pase. M poze menn, yo maten an la m leve la menn, m gon street pou m fè la menn m poko gon goud menn. Gad sa w ka fè mwen non kolèn. Gad sa kolòn mwen. Anben ok zozo. Ah monchè di m sa w gen non monchè. Bon mèt ou m di w alèz ansanm avè m. Sa k pase? Ou bezwen yon machin prete oubyen di m sa w gen, sa w genyen? Ah non monchè sa m fè machin nan menn, m konn kondi menn, yon ti kòb m bezwen la menn m al sòti la menn, m gon kote m pral la yon ti kòb m bezwen baz. Sa w ap fè m mwen kolòn? Ah deblozay monchè, ah ou pa patnè m vre, alò se sa w te ou pat vle di m nan. Pa gen pwoblèm monchè, bon si m ta pran yon 5000 goud ba ou, sa pap deranje w? Hein, sa pap deranje w fè m konnen si l pap deranje w. Si l twò piti di m m ap ogmante l. Oh! 5000 goud baz, ah monchè pa gen pwoblèm monchè, 5000 goud ou di m, jan m pat sou anyen la baz mwen, ou mèt voye l mwen kolòn, m ap tann ou menn. Ok baz mwen, m ap tann ou monchè, oh m pral fè street. Ok baz. Yo, ou tande non, pa gen pwoblèm. Monchè m pral nan biwo an la, m pral desann koulè a, ebyen m pral met rad sou mwen m pral nan biwo an. M ap fè jeran m nan fè l pa mon kach ba ou, tande. Talè, mwen nan 15 minit ou mèt espere l, tande patnè m. N a gentan pale, m prese, m pral benyen, m prese. Ok baz. Oh, papi, sa fè w ap souri konsa a? Ah! Pitit mwen! Pri a moute gras la desann. W ap resi pi bèl tifi toujou. Sa k fè sa papi? Malgre sa w ap ban m nan kay la, bagay yo ap chanje. M jwenn yon boul la, m pral jwe l la pitit mwen n ap leve atè a. Ki boul sa papi? Ki boul? Yon boul bòlèt. Papi jwenn boul bòlèt. Ki bò w jwenn li? Atè a? M sot byen lwen avè l. Jouk zoukoutou. Boul sa sòti. Ki bò zoukoutou a? Han, w ap konn djòl. E pa timoun ou ye? M ap pale de ba w. Kilè l ye la detan mi a? 4 è papi. 4 è? Oh! Wi. Mwen pral fèmen. Mesye. Pase, pito, lè a pran m devan bòlèt la. Ah. M al pran. Ebyen ale non. Papi pa janm pa gon boul li pral jwe. Oh Kouzin kòman w ye la? Ah, mwen anfòm, ki bò w te ye la? Bon m te nan street la. Ou pa menm pap mache ou menm. Ah ou konnen. An palan m grangou la, kout manje a, ou pa fè manje? Ou pa menm pa grangou menm. Pa janm pa grangou. Depi avanyè m ap swiv ou nan kay la, sa w genyen menm? Ou gon pwoblèm ou pa vle di m? Hein? Pitit ou konnen. Ak nèg mwen te. M konnen m pa konn anyen. Kisa? Mennaj mwen an ka ban m pwoblèm wi. Mennaj ou a? Kounya ou kite nèg pran tèt ou? Nèg ap gen nèg pou tèt mwen. Antouka frè m, antouka kouzin, chanje bagay yo paske m pa renmen stil sa menm. Ouf, pitit o, nèg sa fè m. Si w gen yon pwoblèm papa gon jan pou ye, chèche aranje sa tande. M konprann la, chita non. Ou poko vin la ki ta vle pou sòti? Oh, m grangou menm. Papa, papi poko ban m kòb non. Nèg sa tèlman. Kouzin, antoulèka, m pa kache di w nenpòt sa w gen ou mèt di m wi menm. Enben ok kouzen. Lè w konnen mwen m pa nan teyat a moun ok, m pa ka kite w pou kò w. Dakò kouzen. Dakò kouzen. Pa fè dezòd nan lari an non. Ah, tèt frèt. M gon, m gon. Nia! Di m non. Papi, sa w gen. Di m! Kisa? Chak kòb mwen met anndan, m vini m pa jwenn li. M ta renmen konn ki rat o ki dyab k ap bwote kòb mwen anndan. Ki kòb sa, papi? Men kounye a m gon boul m al jwe, m kite 1000 goud anndan, sèlman 1000 goud, ou pran l! Ah, papi, sa w gen la? Bon, e ou sa m te. Grendon sou mwen, papi! Grendon sou mwen, papi! Ou bezwen manje, ou bezwen rad, se mwen Letènèl Bondye. Se li tout afè m. Tout sa m mete, ou pase zing ou pran l. M pa t konnen m te fè yon ti chat nan kay la. Bon papi. Si m konnen m te fè yon ti chat, m ta vann li. Bon papi, e pa vòlè m vòlè kòb nou non, se sandal. E pa vòlè w vòlè l? Non papi. M pa wè sa w ap manje pita. Men kòb manje a m pran l. Kòb manje a m pran l. M pran kòb manje a. Bon papi m tou grangou la. Ou twò alèz. Se paske w twò alèz nan kay la ki fè w ap vòlè. Ou gen 5, ou gen 50 an, ou nan renmen. Lè m panse w te vyèj, ou pa vyèj. Ou pa vyèj. Hein? Kounya la, chak kòb m mete nan kay la, ou vòlè l, w ap panse avèk yon nèg, ou pa ka pase lekòl. Men, ban m di w! An verite, si w pa pran tèt ou m ap vann ou nan kay la. Yon radòt mesye mwen pa gen anyen la ti vòlè sa. Se ki moun? Mwen di se ki moun? Kòm ka rele w? Bon, se levanjil nou pase. Levanjil? Wi. Levanjil, ki levanjil? Jezi Kris. Ou aksepte Jezi deja? Madanm bòlèt menm pral vini wap dim Jezi. Donk, sa ka rive ou toujou ka jwenn, men jodi a se yon posiblite pou mwen pase la pou mwen ka jwenn lajan. Posiblite. 1000 goud nan pot mwen? 1000 goud la al vòlè nan pot mwen? Bon, Jezi ka ba ou sa. Jezi ka ban mwen? Kilè? Kounya? Fòl ta ban mwen l kounya menm. Hein? Bon, le moman menm, depi ou pran Kris nan lavi ou, tout bagay ka chanje pou ou. Kounya w vin pi nève m? Ti manman vòlè sa sot nève m an. Non, w vin nève m la yon bagay levanjil. Non, m pa nève w. Ou pa nève m? Antoulèka ti vòlèz parèy ou anndan, ou pa al nan vilaj la w al preche moun levanjil. E mwen w vin preche? Gade eta yo, e pa mwen. Antoulèka, al jwenn li anndan. Mwen pa jwe vòlè, lè m rive. Kisa papi ap fè? Oh, Bonswa. Bonswa, se yon envitasyon ke mwen pase fè nou la wi. Wi. Ki envitasyon? Donk, se yon revèy mwen genyen tou pre a la nan Eglise de Dieu pour Christ d'Haïti. Donk, m te pase envite nou, m panse nou te ka rann mwen, ban m yon ti vizit. Ok, a kèl è? 5 è li kòmanse, li tèmine avè 7 è edmi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, m konte sou ou wi. Dakò madam. Atis Malky on the beat. Je suis présent. C'est tout à fait. C'est tout à fait. Gade yon bèl ti fanm, gade yon bèl ti fanm. Fò kanpe non, fò kanpe, fò kanpe la, fò kanpe la. Bonjour monsieur. Je suis Elibraham Gérard. Donc je peux vous déposer là où vous allez? Non, merci monsieur. Oh, quelle déception. Vous avez un nom? Pourquoi cette question? C'est tout simplement pour faire appel à vous lorsque je vous croise sur mon chemin. C'est pas nécessaire. Merci. Au revoir, monsieur. Au revoir, belle madame. Au revoir. Sot nan mon kach la la patron m voye m anlè kèm kontan la m pral trip kounya la cheri. Yo piti oh! M byen kwaze w la star. Kòb mwen m vin dèyè nan men w la mafya. Gad yon tenten. Kòb mwen m vin dèyè nan men w. A men m pa gen kòb non men. Ou pa gen kòb. Gad yon kaka. A monchè men poukisa w bezwen kenbe m nan kòlèt la men? Pou 25 goud men. Mesye, mesye, sa m gen la mesye? Sa w genyen men? Oh, poukisa w kenbe nèg la nan kòlèt la men? Paske m gen dwa men. Misye sanble pitit 17 kout peche mesye. Gade figi misye. Pou konbyen kòb ou kenbe nèg la nan kòlèt la? A monchè men lage m monchè men. A men, m fout blaze w, m ap fout ou 50 goud. Fout lage, Se chifonnen m wi papa men. Gade figi misye. mesye menn. Mesye nan lavi a gon jan pou ye. Wè jodi a yo bat li pou 25 goud demen yo pral fout bat ou pou 10 goud ou menm. Dat 25 goud mwen. Monchè ale papa. Ale frè. Figi misye. Bravo, bravo. Oups! C'est vous, le PDG de cette entreprise? Peut-être, peut-être. Veuillez vous asseoir, belle madame. Veuillez vous asseoir. Je présente mes excuses pour tout à l'heure. Je me méfie des gens que je ne connais pas. Non, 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 ne vous inquiétez pas, ne vous en faites pas. Au contraire, je n'aime pas les amis, c'est trop facile. Donc, comment vous appelez-vous? Je suis Althea King. Je suis Elibraham Gérard, donc ravi de faire votre connaissance. Et en quoi je peux vous aider? Je suis comptable diplômée depuis bientôt 2 ans. Je suis au chômage. Je suis à la recherche du boulot. Malheureusement, madame ou mademoiselle Althea King, donc malheureusement, nous n'avons pas de place vacante dans cette entreprise. Mais je pense que je peux vous offrir mieux. Laissez-moi voir votre dossier, votre CV. Ok, madame ou mademoiselle Althea Kim. Bon, sincèrement, madame, vous n'êtes pas réellement qualifiée pour ce poste. Vous n'êtes pas qualifiée. Ne vous en faites pas. Je vous appellerai, donc c'est sûr que je vais vous offrir quelque chose que vous n'espérez même pas. D'accord? Merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur Gérard. Ne vous en faites pas, ne vous en faites pas. Je vous appellerai sans faute. D'accord. D'accord? Ok. Abonnez-vous. All right, bon. Si m la pou m pale, mwen la pou m eksplike, mwen te konn sa k pase, m pa t konn sa k ka rive, m ap pale nou de Jasmine, yon ti fanm ki te min, bon irit se te yon patnè m ki te renmen Jasmine, apre tout sa k pase, m pa te ka kite Jasmine, money rich moun fou, sa te ka rive m tou, fanm nòmal pa t gen lòt chwa se te bougi ak jeans, fanm kredi pou machin ka fè w al chèche lalin, money rich te ka kam Batis ka bay konnen, yeah. Jasmine se yon ti fanm ki gen may, si ou vle yon bagay ba l pou bay. Fadou, Cheri. Se la pou m ta wè w vre. Oh, kòman sa? Bon, m rele w, m ekri w, ban m nimewo telefòn, m ap rele w, m ap ekri w, m pa janm jwenn ou. Ah, ou konnen pitit, telefòn mwen ka ban m pwoblèm konsa wi. Sa w vin fè jis la? Ah, bay m te vin achte yon ti ji. Mezanmi, se lide m ki di m antre la, vin achte yon ti ji m bwè la wi. Ah, pitit, ou konnen. Anben, ou pa pral fè anyen la? M pa pral fè anyen non, jis Anben, ok, m ap peye ji a, nou pral sou plas la pou n ka fè yon ti pale. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Se. Yo! Se kiyès? Ah, vin ouvè papa. Oh. Fi a debake. Sa k gen menm? Apa m rive sou ou la, papa. Ah, non, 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 chita, non, non, chita. Sa fè lontan nou pa kwaze, papa, sa k gen menm? Sa fè lontan vre, papa. Sa fè lontan, hein. Mwen nèg ap fre, bout tenis, ba chemiz, ba nèt. Efò m ap fè, papa, efò m ap fè. Bon, yo k ap fè kòb, monchè. Ah, ki kote sa? Yo, an pasan, papa, kot ti fanm nan menm? Ou poko wè manzè? M poko, baz, m poko. Wè, depi lè w te konnen an, m poko janm wè fanm nan ankò. Okontrè, m gen randevou avè l nan semèn nan la kanmenm, fò m wè l. Papa, ou pa fè kaka non menm. Ou konnen m ki espri mwen, m ap degaje m kouvèt Jan Jak m. Yo, papa, m pa renmen. Aprè yè, lòt jou, ah, m gen yon piti, m manke kraze l menm. Ou konn pou kisa m manke kraze l la? Pou 25 goud misye dwe m, papa. 25 goud, 25 goud menm. M ap di la menm. 25 goud, papa, misye ap fè m pase mizè pou 25 goud la sa. M manke kase djòl. Tande, tande, gon jan pou ye menn. 25 goud pa ka kraze yon nèg pou sa non menn. A misye ap di m la. Tande, tande, 25 goud la pa anyen, ban m di w. Depi se nèg sa ka ba w plis ke 25 goud non, ou bat li pou li a wi. Bon, m te grangou. Ah, grangou a pa anyen, men ou t ap jere sa gason wi, pa grangou fè lari ba sa. Ou t ap jere. Non, men m pa bezwen konn sa w ap di m, an palan menm. Ban m nouvèl manzè. Bon, n ap swiv, n ap gade. N ap boule kat, n ap pale pou granmèt konsa menm. Ou konn tout bagay deja menm. Frè m, kès ki gwo je la? Monchè, Bondye sa, m tande pale de li, men m pa janm wè moun yo rele Gwo Jera non. M pa janm konnen l non. Yo, m p ap ba w manti menn. Kouzin mwen pale m de nèg ki rele Gwo Jera sa papa. M tande misye fè yon derespektan menn a kouzin mwen an papa. Pwoblèm, pwoblèm. Men Gwo Jera sa m tande pale de li, men m pa janm ka konn Gwo Jera sa. M pa janm ka konn. Misye genlè pa konn moun. M tande misye al nan yon restoran ak kouzin mwen, bagay sa yo. Misye kokorat anpil papa. Misye kareman menn. Medam yo fin manje, yo bwè bagay sa yo menn. Se pa misye vire mouda l ale menn. An, li la ale li pa menm peye ba li tache pou timoun yo, li pa peye yo? Misye vire mouda l. Konnen misye pa konn sa l fè a menn. Men kouzin ou an gen dwa manke dlo, pa konnen menn. Bon, yo dezabiye medam yo, tout bagay nan pye yo pran tout wi menn. Men zen. Kouzin mwen an ap esplike, sa m ba, yo, m ap jere misye, tande. Ah, men. Ban m di w pawòl. M te ka konnen li men m pa konnen li. Lè ou konn kiyès m ye deja zanmi. Yo, m pa prete non. Ah konnen, fò w poze men. Fò pwoblèm di la, pa tèlman ba vanse a men. N ap ale. Anben ok ok. N ap ale fò w jere tout bagay mwen m ap jere. Anben ok ok. Pitit la anfòm wi? Ok. Yon lòt moun pou pataje menm sò avèk li, ki kwè menm jan. Sa pa bon Jera. An vakabon sa konn vin legliz tou? Ki jan m bezwen misye hein? Se pou misye te fè sè Love te vin envite m legliz la. M pral pou misye. Nou ta mande nou pou n kapab repann yon moun ki fè yon bagay ki pa bon. Repann li ade. Si pa de, repann li a twa, si pa. El Magico. Kadila! Mesaje. Ret la m ap tann li, lè san m ap kouri, la m ap soufri ak yon anvi w ap dòmi, wè ou pran m pou yon zonbi, wi, non. Olye de bese latèt, konte lè byen fè. Sa vle di menm lè w wè kouman w te ye, jan w te ye a, olye w mache tèt bese, olye w rete atriste, olye w rete w dekouraje, men konte lè byenfè ke Dye maten an. Konte byenfè yo maten an, yo anpil maten an. Si w wè w la maten an, se gras Bondye fè w. Men Bondye li menm li pa janm pa la. Li pa janm pa nan pòs li, li toujou ap veye. E sa k bèl la, nan nenpòt kote nou ye nan mond lan, li wè nou tout an menm tan, l ap gade nou tout. Pou nou, li pran tout chaj peche nou yo, li pote yo a lakwa pou nou maten an. Se sa k ban nou privilèj e byenfè kapab la maten an. E pou ki ta renmen l la, men ki ta jwi gras sa a maten an. Si w nan gras sa a maten an, oh gade se beni Bondye maten an, se beni Bondye maten an, se avèk granparan. Waw waw cheri m vrèman kontan m vrèman kontan dèske m kwaze avèw. M pap baw manti Fedou, se premye fwa m jwenn yon fi ke m renmen konsa wi. Vrèman? Oh depi lè m te kwaze w la m pako janm fèmen je m ditou paske se avèw map panse sèlman cheri. M te panse avèw tou wi paske mwen pa janm rele m. Oh bon m rele w cheri e jwenn ou pa jwenn. Telefòn mwen pa bon, telefòn mwen gon ti pwoblèm lap ede ban mwen, lap ede etèn ouvri fèmen. Waw m pap baw manti cheri m nèt waw m santi tout kouran nan kòm ap mache tout chè de poul ap pouse sou kòm cheri. M ta renmen gen w nan vi m Fedou di m. M pa santi ke m te ka sòti la cheri pou pa tou renmen avè m paske wè si m ale la ou pa renmen avè m cheri m panse se pi gwo mal ou te ka fè m nan vi m wi. Non se pa yon pwoblèm. Waw pou mwen ou son zanj cheri. M ta renmen gen w nan vi m pou m ap pase bèl moman avè w pou m gen w bò kote m pou toujou prè m. Oh chérie, je t'aime, poukisa wap fèm soufri ankò? Mwen renmen w anpil Fedou. Ou renmen m chérie? Èske w prè pou antre nan vi m jodi a? Wi men m pa konn pou ou menm. Oh chérie, kè m te gentan ouvè ap tann ou. Pòt kè m e ou menm li tap tann chérie. Èske w panse w renmen m vrèman? Wi m renmen w ak tout kè m chérie. Je t'aime Fedou. Si w renmen m pwouve m sa. Mèsi. Anben oke cheri, apati de jodi a m konnen w kòm madanm mwen. Anben oke ann ale non cheri. Ha, ah, ABD en medical, maman. Sa fè kanpe. Ti business.